Caga leche, obrigado. É meu, é seu, hoje é tudo nosso. Quando eu chamo o mundo inteiro pra jogar, é pra mostrar que eu posso. Torcer, chorar, sorrir, gritar. Jodi a nou lendi, lendi 20 avril 2026, amis des ondes, bonjour, bienvenue nan premyè sòti Gama Sport pou semèn nan. Nou kontan avèk ou maten an pou n pote detay enfòmasyon lakay ou. Non pa mwen se Tel 5 NC komineman aple chanpyon. E maten an la nou gen pou n resevwa Fanon Rougy, e prezidan Base de l'Union. Avèk li nou pral fon ti pale nan sa ki gen a wè avèk chanpyona entèskolè k ap dewoule nan pak Sen Jozèf lan. Pandan wikenn nan te genyen plizyè match ke nou pa t prezan e kote ke mesye sa ki pral bay nou detay konsènan match ki te jwe pandan wikenn nan e ti mizajou ki genyen nan konpetisyon an e piske nou konnen gen ministè de la jeunesse, des sports et de l'action civique ki ta va rejwenn ni, genyen egalman ebyen e genyen egalman medam mesye ebyen direksyon depatmantal edikasyon k ap dirije pa mèt Luckner Monpremier e ki ta va kole zepòl avèk ekip Base de l'Union an. Roger bonjou kòman nou ye? Bonjou Ken, bonjou tout oditè, oditris Radio Gama. E se yon plezi pou nou maten an pou n ka fon ti pale konsènan e senkyèm edisyon e konpetisyon entèskolè e kategori e maskilin. Ebyen e jodi a Ken nou pral genyen e kolèj miks Le Normalien ki pral jwe ansanm avèk e kolèj Martin Luther. E Pak Sen Jozèf Fò Libète, depi l te fè 4 è 30. E demen, nou pral genyen e Enstiti Nelson Mandela ki pral jwe ansanm avèk kolèj Robert Lessa. E se konsa sa pral ye. E an fò m di w byen Ken, e nou genyen e dènye match foutbòl nou te genyen e nan konpetisyon an, se te e Lise La Renesans ki te jwe ansanm avèk Sant Edikatif Sen Valanten, yon match ki te fini 0 bi partou. E se konsa sa ye, e tout moun te konnen Kolèj Petagòg e ki te jwe fas a Sant Le Centre du Savoir, yon match ki te fini 1 gòl a 0 an favè Le Centre du Savoir. E se konsa, e konpetisyon an li menm, li ye, e antretan. Men pou moun k ap mande konpetisyon feminin nan, nou te genyen depi le 13 kote te gen Sant Edikatif Sen Valanten e ki te jwe ansanm avèk Le Centre du Savoir, yon match ki te fini 0 bi partou. E nou te fè yon ti kanpe paske te gen ti pwoblèm jiskaprezan pou n te ka fè kalandriye a. Men kounye a la, souple, e lekòl yo pral jwenn kalandriye. Men antretan fò n di byen, nou si e kalan e orè nou sichaje, e paske 18 me fò n fini pou mèdam yo, e pou mesye yo padon, e 17 me fò n fini pou mèdam yo. Antretan nou genyen premye me e k ap vin la a, se la nou pral lanse pa mèdam yo, e dezyèm match. E nou pral genyen Robert Lessa ki pral jwe ansanm avèk Lise Larenesans. Se pral vandredi premye me k ap vin la a. Le 2 me, nou pral jwe Sant Edikatif Sen Valanten ki pral jwe ansanm avèk Kolèj Les Pédagogues de Fort Liberté. Se konsa sa ye nan pa mèdam yo, epi pa mèdam yo m si ke yo genyen 5 ekip nan konpetisyon pa yo a. N ap brase yo, epi lè yo fin jwe, n ap elimine yonn, epi n ap kenbe 4 pou n fè lè demi final, pou n pran 2 nan yo pou n fè final. Se konsa sa pral ye. E men, Yon ti remak ke n fò m fè pou moun yo. Lè moun yo tande ke nou mete jis sa ke edikasyon, Base de l'Union, e k ap òganize chanpyona a. E Ken fò m di w nan peyi Dayiti, se yon peyi espesyal, e se yon peyi tou, e si ke ou pa adapte w a sistèm nan, e gen anpil bagay, e ou pral di yo fè w abi dotorite, men fò w konnen politik la jwe e sou anpil e aspè teknik e ke nou genyen. Ebyen se rezon sa ki fè enstans yo, yo te rele nou, nou rankontre, nou fè rankont, nou chita avè yo e ke pou yo, yo di ke konpetisyon entèskolè se afè MJC ak afè edikasyon. Si ke gon konpetisyon ki rele koup, koup baz de linyon, oubyen koup entè-ekòl baz de linyon, oubyen ke depi w kan il saji de entèskolè, e ke fò ke enstans sa yo enplike. Nou di bon nou pa gen pwoblèm sa, dayè nou te konn fè l san paran, men si n gen 2 paran sa yo k rantre nan jwèt la, nou pa gen pwoblèm pou n kolabore. Lè ke jiskaprezan n ap pale avè w nan mitan ap pale avè w la, poko gen anyen k defini an tèm de finans e pou enstans yo ansanm avèk baz de linyon. Sèlman nou menm, nou genyen bò kote pa nou, nou gen teknik pa nou, nou toujou mete sou tab la pou n kapab pèmèt konpetisyon yo yo reyalize. Nou toujou kenbe menm fòma yo, men sèl la sèl choz, enstans yo ka bouke chita nan dènye lè, yo di ke men kisa n ka fè anplis. Men tou, nou ba lekòl yo prerogatif la, menm si gen kèk bagay yo konnen ki ka pa rantre an liy de kont, men nou menm Baz de Linyon, n ap mete tèt an nou avèk 3 enstans yo, ap genyen 2 bèl final, ni pou mèdam yo, ni pou gason yo, nou menm paske lè nou fè aktivite, tout sa n rantre kòm finans, nou, kesyon entèn yo, nou jere yo, se yon fason lè final la pou n pa di, monchè apre nou pa te pran, nou pa te pran. Sa vle di se konsa sa ye Ken. Wi, se konsa sa ye Ken. E se nou ki pou remèsye w, nou remèsye tout moun. On sèl randevou, 4 è 30, jodi a, Kolèj Nòmalyen e Kolèj Maten Litè. O pri de 100 goud, pase nan mare, ankouraje nou mezanmi, e pou nou kapab wè ke si espwa li menm li pa va mouri isit a Fòlibète. Mèsi. Mèsi a Fernand Roger ki se prezidan Baz de l'Union. Avèk li nou ta fon ti pale otou de konpetisyon entèskolè ki ap òganize e sou pak Sen Jozèf lan. E kote ke genyen plizyè match ki ta va deja jwe. E jodi an pral gen match ankò nan konpetisyon an. Nou pap rete la, nou prale nan nivo nasyonal, genyen seleksyon feminin peyi Dayiti, kategori senyò, ki ta va nan eliminatwa e premyè tranch koup du mond 2027 ki gen pou fèt bò kote mèdam yo. Ebyen nan 4 match yo te gen pou jwe, yo ta va genyen 3 nan yo. Yo fè match nul e se fas a la Repiblik Dominikèn yo ta va fè match nul lan, yon match ki ta va fini 1 bi partou, kote ke Sherley Jeudi se li menm ki ta pral make ti grenn gòl lan pou la seleksyon ayisyèn senior e la Ayiti ki ta va pran yon lòt opsyon, li fini nan tèt gwoup sila, gwoup D an. Avèk 10 pwen, swivi de la Repiblik Dominikèn ki fini avèk 8 pwen. Repiblik Dominikèn ki pa pèdi, ebyen nan 4 match Repiblik Dominikèn li ta va jwe, ebyen li fè 2 viktwa, li fè 2 match nul, sa fè l fini a 8 pwen. Ayiti li fè 3 viktwa avèk yon match nul, Ayiti fini ebyen a 10 pwen nan gwoup sila. Chanpyona nasyonal de premyè divizyon, mèdam mèsye, nou prale nan sa ki gen rapò avèk pleyòf. Ebyen nou t ap jwe nan kad katriyèm joune ebyen e pleyòf yo kote ke genyen ekip. E katriyèm joune pleyòf yo, ekip FICA ki bat Tanpèt pa 1 a 0. E Baltimore li fè tonbe ekip ekip Racing de Gonaïves lan. Baltimore fè tonbe Racing de Gonaïves 2 gòl a 0. Nan zòn sa se nan zòn nò, nan zòn sid lan. nou t ap jwe nan kad twazyèm joune ebyen pou zòn sid lan, ye nan dèbi Kayen an, Juventus de Cayes li korije America de Cayes 4 a 0 e Violette jiskaprezan k ap jistifye ebyen li te gen rezon chanpyon, Violette k al bat Don Bosco lakay Don Bosco 1 a 0. Donk se konsa sa li menm li ta va ye medam mesye. Nan sa ki gen rapò avèk pleyòf. Ann gade kijan sa li menm li ye e kijan sa li menm li ye medam mesye nan klasman e pleyòf lan genyen ekip nan zòn nò an Tanpèt gen 7 pwen, Fika gen 7 pwen an dezyèm pozisyon. Genyen Baltimore gen 7 pwen an twazyèm pozisyon. Genyen la ekip Racing de Gonaïves lan ki genyen 1 pwen, li plase an katriyèm pozisyon. Nan zòn sid lan, se Violette k ap mennen seri an, ebyen tanbou batan avèk 9 pwen su 9. Yo jwe 3 match, yo fè 3 viktwa. Violette gen 9 pwen. Don Bosco li gen 4, Juventus de Cayes li gen 3, epi gen America de Cayes ki gen 1 pwen. E la Violette l ap jwe la, l ap batay pou wè si l ta va twouve ebyen lè demi final medam mesye nan konpetisyon sila. E n ap raple zanmi yo e s on nouvo fòma mesye yo ta va aplike nan chanpyona nasyonal de premyè divizyon. Kote ke pral genyen ebyen demi final, pral gen demi final 2 ekip ki fini an tèt yo. Donk y ap kalifye pou lè demi final medam mesye. E sa k vini an dezyèm yo, 2 lòt ekip yo ap elimine. E lè sa pou n konnen ki ekip ki pral jwe final. Donk pral gon final antre zòn nò an avèk zòn sid lan pou kapab detèmine chanpyon e chanpyona nasyonal de premyè divizyon seri kloti. Traga leite, obrigado. É meu, é seu, hoje é tudo nosso. Quando A lechèl entènasyonal, kriz la kontinye ap monte anndan Real Madrid. Ebyen avan Real ta va reprann Liga a, gon gwo reyinyon ki ta va fèt. E kesyon pou kapab wè kijan yo ka mete yon fren nan kriz lan. E kote ke yon peryòd e delikat pou ekip Real Madrid lan. Real Madrid ki fin elimine nan kar de final retou, ebyen e kar de final de la Ligue des Champions. Bon, se ale retou, ebyen e skò kimile an e se 6 gòl a 4, ebyen Real Madrid ki ta va elimine selon The Athletic. Real Madrid ki tou prè la pou fè yon sezon blanch paske l gen 9 pwen deka avèk ekip FC Barcelone nan. Ebyen a 7 joune de la fen, Real Madrid ki ta va gen 9 pwen de reta sou FC Barcelone. Donk avans Blaugrana yo ta va sanble dò e deja ebyen two enpòtant pou kapab lese yon ons despwa a ekip Real Madrid lan. Ebyen Florentino Perez, mesye sa ki ta va reyini, li reyini la avèk efektif lan, li reyini avèk klèb lan, kesyon pou kapab jere de dosye entèn e gen plizyè jwè e yo kapab separe de yo pandan fen sezon an. Lòt enfòmasyon k ap domine aktyalite an, pandan wikenn nan, genyen plizyè aksyon ki ta va pase. Ebyen an Espay te genyen la Coupe du Roi kote ke ekip Real Sociedad la chanpyon o depan de Atletico Madrid. Yon match o tèm de yon match nul 2 bi partou aprè 120 minit yo te oblije ale nan seri de tir o bi. Genyen Julian Alvarez e Alexander Sorloth se 2 moun sila yo ki te rate penalti pou ekip AT Madrid lan. E AT Madrid ki pa rive chanpyon. Donk AT Madrid te gen posibilite pou sove sezon an, byen ke yo nan Lig dè Chanpyon toujou, men sa se te yonn nan aki yo te genyen pou te kenbe nan men yo an atandan kòmkwa yon ekip ki ranpòte yon twofe yo pa fè sezon blanch malgre mesye yo met anpil lajan deyò pou achte plizyè jwè, ebyen ekip AT Madrid lan li still rete ebyen 100 twofe. Ebyen gen Cholo, Cholo mesye sa k ta va pale aprè defèt ekip AT Madrid lan fas a ekip Real Sociedad la, misye di E se sa yo te fè fas a Barcelone y ap peye. Lè w jwe avèk ekip FC Barcelone nan, ou bay anpil enèji, ou depanse anpil enèji avèk anpil entansite. Sa fè se fòs yo te fè kontre ekip FC Barcelone nan, ebyen se li yo peye nan final. Paske n konnen tou resamman, ebyen ekip AT Madrid nan nou konnen ki sot elimine Barcelone nan kar de final retour de la Ligue des Champions 2-1 nan Wanda Metropolitano an, malgre Barcelone t ap mennen byen bonè ebyen 2 a 0. E lòt fè makan pandan wikenn nan se defèt ekip Paris Saint-Germain an nan Parc des Princes lan ebyen pa ekip Lyon an. E Endrick se te yonn nan pwotagonis. Endrick se te bouwo ekip Paris Saint-Germain an. Endrick ki danse jis kote l pa konnen nan Parc des Princes lan. Endrick bitè e pasè desizif nan match foutbòl lan. Ebyen Paris Saint-Germain tonbe nan Parc des Princes lan. Ebyen 2 gòl a 1 fas a ekip Lyon an. Depi nan sizyèm minit genyen Endrick, mesye sa ebyen ki ta pral make a la sizyèm minit, misye te ouvri mak lan e 18èm minit Endrick ta pral delivre yon pas desiziv pou Alfonso Moreira, 18èm minit se ta pral 2 a 0, Paris Saint-Germain ta pral tann 90 plis 4 pou l te redwi mak lan pa Kvaratskhelia, men sa pat sifi pou pèmèt Paris Saint-Germain te sove match foutbòl lan, Paris ki tonbe. E devan ekip Lyon an 2 gòl a 1. Lòt fè ki te makan pandan wikenn nan se match opozan Arsenal fas a ekip Manchester City an. Ebyen fò m di nou a 6 a 5 joune de la fen, 5 joune de la fen di Premier League mèdam mèsye, kote ke Premier League lan gen 5 joune ki manke pou l kapab fini. Ebyen genyen Arsenal ki tap jwe avèk City te genyen 6 pwen de reta, City ki te gen 6 pwen de reta de ekip Arsenal lan, ebyen City ta va rachte li lè li bat ekip Arsenal lan, e li bat Arsenal 2 gòl a 1. Nap raple se Rayan Cherki ki ta pral ouvri mak lan pou lè Sky Blue, Rayan Cherki se mesye sa ki ta pral ouvri mak lan a la 16 èm minit. 2 minit pli ta, Gianluigi Donnarumma ta pral bay yon kado a Kai Havertz, entènasyonal alman an ta pral egalize pou les Gunners, men sa ta pral pran du tan. An segonn peryòd, medam mesye, ebyen Erling Haaland, yon aksyon byen òkestre pa lentènasyonal bèlj, asavwa Jeremy Doku. Misye ta pral santre, Erling Haaland ta pral twouve balon an, yon balon ki te rate pa Rodri, e Haaland ta pral kouche pou mete balon sa o fon dè filè, ebyen de David Raya, se ta pral 2 gòl a 1 pou ekip Manchester City an. City ki gen yon match de reta, e li bezwen yon viktwa pou l kapab egale l avèk ekip Arsenal lan, lè sa y ap gen 70 70. Nan Liga a pa t gen match wikenn sa, ap gen match an milye de semèn. Ebyen pa t gen match wikenn sa an Liga. Ann al gade kòman sa li menm li te ye mèdam mèsye. Nan Premyè Lig la an Angletè, ebyen an Angletè depi an samdi ki te 18, gen ekip Bournemouth lan e se Brentford ki te fè 0 0 avèk Fulham. Newcastle te tonbe devan Bournemouth 2 gòl a 1 malgre Newcastle t ap mennen. Gen Leeds United ki kraze Wolverhampton 3 a 0. Tottenham te fè 2 bi partou avèk Brighton. Chelsea pran 1 0 nan men ekip Manchester United lan. Se te Matheus Cunha, se misye ki te make ti grenn gòl lan. Yè dimanch lan, gen Nottingham Forest ki fè tonbe ekip Burnley lan ebyen pa 4 gòl a 1. Everton tonbe devan Liverpool 2 gòl a 1. Aston Villa li fè tonbe ekip Sunderland lan ebyen 4 gòl a 3. E n ap raple gen Wilson Isidore ebyen atakan entènasyonal ayisyen an li make fas a Dibu Martinez yè ebyen nan match ki fini 4 gòl a 3 an favè ekip Aston Villa a. E final e o final Manchester City ki fè tonbe Arsenal 2 gòl a 1, Ryan Cherki, Erling Haaland, Kai Havertz pou les Gunners. Jodi an. Pou klotire 33 èm jounen an gen Crystal Palace ki gen randevou avèk ekip West Ham nan akote de 3 zè. N ap raple zanmi yo klasman chanpyona Dangletè de foutbòl lan se Arsenal ki an tèt avèk 70 pwen, City gen 67, Manchester United gen 58, Aston Villa 58. An senkyèm pozisyon genyen ekip Liverpool lan ki genyen 55 pwen. Erling Haaland toujou rete kòm pi bon bitè an Angletè avèk 23 gòl. Igor Thiago, brezilyen an, li gen 21 gòl. E Semenyo k ap jwe nan ekip Manchester City an, li genyen yon afè de 15 gòl. Lòt kote ki te enteresan yè, an Almay. Ann al gade kòman sa te ye an Almay. An Almay nou t ap jwe nan kad trantyèm jounen. Depi an vandredi, genyen ekip Sent Poli an ki te fè 1 bi partou avèk Kolòy. An samdi, Hoffenheim li te fè tonbe Borussia Dortmund 2 gòl a 1. Union de Berlin tonbe devan Wolfsburg 2 gòl a 1. Werder de Brême te fè tonbe ekip Hambourg an 3 gòl a 1. E Bayer Leverkusen li tonbe 2 gòl a 1 devan Augsbourg. Eintracht Francfort li pran 3 1 nan men Leipzig. E yè dimanch lan, gen Fribourg ki bat Heidenheim 2 gòl a 1. Bayern Munich kraze ekip Stuttgart lan 4 gòl a 2. Epi genyen Borussia Mönchengladbach ki fè 1 bi partou avèk Mainz 05. Klasman, Bayern Munich gen 79 pwen, Dortmund gen 64, Leipzig gen 59, genyen Stuttgart ki gen 56 an katriyèm pozisyon e Hoffenheim gen 54, li plase an senkyèm pozisyon. Harry Kane toujou ebyen ap fè pale de li an Almay, mesye sa gen 32 gòl pou 27 match ke l jwe. Genyen Deniz Undav ki genyen yon afè de 18 gòl an dezyèm pozisyon. Luis Diaz gen 15 gòl, li plase an twazyèm pozisyon. Lòt kote ki enteresan, ann ale an Frans paske ebyen nou gen lidè konpetisyon sa k ta va tonbe depi an Frans, mèdam mèsye, kijan sa te ye? E kòman sa te ye an Frans? Kòman sa te ye an Frans? Genyen la, ann gade pou n wè, an Frans, kòman sa li menm li te ye nan chanpyona fransè an. Nou t ap jwe nan kad trantyèm joune an Frans. Depi an vandredi, Lens te fè tonbe Toulouse 3 gòl a 2. Genyen la an samdi, Lorient te bat Marseille 2 a 0. Angers te fè 1 bi partou avèk Le Havre, Lille te fè 0 0 avèk Nice. E yè dimanch lan, gen Monaco ki fè 2 bi partou avèk Auxerre. N ap raple Auxerre t ap mennen 2 0 sou Monaco. Genyen ekip Nantes la k fè 1 bi partou avèk Stade Brestois. Metz pran 3 gòl a 1 nan men Paris FC. E Strasbourg pran 3 0 nan men ekip Stade Rennais an, epi Paris Saint-Germain tonbe nan Parc des Princes lan 2 gòl a 1 devan ekip Lyon an gras a yon super Endrick, ebyen le brezilyen prete ebyen pa le Real Madrid a ekip Lyon an. Gen Paris Saint-Germain ki an tèt avèk 63 pwen, Lens gen 62 e yon pwen de diferans, genyen ekip Lille lan ki gen 54 pwen. Olympique Marseille gen 54, pi bon bitè nan chanpyona fransè an, ebyen se Lepaul, mesye sa k ap jwe nan Stade Rennais ki gen 17 gòl, li depase Panichelli e Greenwood plase an twazyèm pozisyon avèk 15 gòl, Panichelli li gen 16 gòl. Li fè 7 è pase de 59 minit, se sou nòt sa n mete yon tèm nan emisyon maten an. Non pa mwen se Tel 56 komineman aple chanpyon. Pase yon trè bòn semèn sou antèn 99.7 lan.